N ap bwase l, n ap melanje l, ok? N ap fè yon ti bwase li. Apre sa, n ap ajoute spageti a ladan. N ap met spageti a ladan epi n ap bwase, n ap melanje tout bagay ansanm. Fè sòs lan melanje ak spageti a byen melanje. Apre sa, n ap fè yon ti kouvri li pou 2 minit epi li bon, li pare. Mwen swete nou te enjoy gade videyo a mes amours e nou pral eseye fè ti spageti sa ki trè easy. Pa bliye pataje videyo a ansanm avèk fanmi nou, avèk zanmi nou e nan paj sosyo medya nou yo. E pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan. Mete notifikasyon nou pou nou ka wè lè m poste new video. Ok, bye!